kanpe an solèy leve chak jou, se tankou m te nan paradi. Shit. Chak fwa mesye m lage imaj sa yo, mesye pa janm like yo ni pataje. Vle di menn, m pa konnen se paske m gen plis moun pase misye, misye genlè ap fè dèk sou mwen menn. Mesye, se pa map la mwen parèt banm vye video menn. Gad figi misye menn. Tanm tou ap pale yon bagay yon Ayiti, yon Ayiti, yon Ayiti. Banm bay misye yon bri m wè sa lap bay la. Banm bay Kader yon bri m wè. Gad misye k rele m la menn. Gad misye vin gate sanm la non papa menn. Ann wè sa l di. Yo, Jose Kannay sa k gen la brother menn? Yo Kader sa kap fèt? Yo sa fè lontan m pa tande w wi frè, sa k gen la? Ah nou poze patizan, nou poze nan motherfucking peyi an. Yo m poze wi menn, nèg trankil brother menn. Bon menn, apa depi m lage imaj yo menn, ou pa janm like yo banm pataje yo menn. Oh yo, e pa w rele m sou telefòn mwen pou w ensilte m menn. Nan ki sans menn? Yo, pou w pa vin gate sanm la non brother menn, pou w pa vin gate sanm la non menn. Yo, bon m wè se yon kont anti Ayiti w fè brother, se yon kont anti Ayiti w fè wi menn. Yon bann vye imaj w ap vann, manifestasyon menn, n ap brile, n ap kraze, polisye mouri, kochon ap manje moun. E tout vye imaj sa yo wi brother m w ap poste menn. Ah monchè, sa w ap vin di m la menn? Kijan? Sa vle di mwen menm, sa m ap fè a k ap kraze peyi an menn? Mwen sa m di w ou mèt di sa w vle menn. Ah monchè. Paske mwen menm m gen enterè pa m m ap jere antanke Ayisyen paske kote m ye a, se Ayiti ke m reprezante brother. Non, non, tande m, tande m. Ou konprann sa m di w, nenpòt bagay m mal yo wè de mwen menm, non. Brother, se mwen ki pral peye konsekans la. Yon manifestasyon fèt, mwen filme manifestasyon an, mwen lage l. Yo boule mache, m filme l, m lage l patizan. Ou sipoze like li, ou sipoze pataje l. An kòmsi ou vle m pataje sa yo, alò ke m gen kefe m, m gen bòs travay mwen ki sou paj mwen, m gen de zanmi travay mwen ki sou paj mwen. Yo, epi konnen w pa konn nan ki peyi m ye brother, yon peyi rasis mwen ye brother men. Ban m eksplike w, ou konnen w pa konprann yon seri de bagay kòmsi. Ou wè kote m ap viv la brother, m ap viv Chili brother. Chili m di w m ap viv la, se yon peyi ki trè rasis, se yon peyi kòmsi ki wè nwa vrèman mal. Se yon peyi kòmsi ki wè Ayisyen kòmsi nan dènye etap. Se yon peyi kòmsi ki wè kòmsi Ayisyen tankou se sove n sove nan esklavaj epi nou vin Chili. Menm televizyon n ap gade, yo mande si n gen televizyon lakay nou. Menm yon tenis Adidas nan pye nou, yo mande èske nou genyen nan peyi nou. A vle di, gen anpil tou, fò m di w, gen anpil tou, kòmsi Ayisyen tou ki konpòte yo mal pou yo wè nou konsa tou. Ki mele m lè blan ap bagay lè sesi sela? E pa yon kesyon de sa patizan. Non. Monchè w gen tout rezon pou w ap pale konsa. Se paske menn, ou pa nan menm peyi an. Ou pa konn doulè Ayiti. Kote w ye a menn, ou pa gon pil mizè ou pa konnen, ou pa konn pwoblèm kouran. Mwen menm m la patizan, m gen lekòl pou m peye. M gen madanm pou okipe. M gon pil bagay sou kont mwen, ou menm, menm kote w ye a menm lekòl pitit ou pa peye non brother. Ba wap pale oh ou gen pitit ou gen madanm nan sa ret a ou menm brother men se pa kraze peyi a pou fè w gen pitit ou gen madanm se leve peyi a wo pou vann pozitivite de peyi a lè sa tout moun ap vin envesti nan peyi a wap ka gen yon bon travay ou konprann sa m di w wap an sekirite yap ba w asirans tout bagay pou viv an pè menn ou konprann sa m di w. Antouka papa mèsi frè m mèsi frè m. On lè tou ma dyaspora tou. Ma dyaspora. Sa w ap di a, sa w ap di a ma konnen. Imajine w pwòp televizyon nan peyi an ap kraze tele, ap kraze peyi an. Manifestasyon an, yo lage l. Y ap fè emisyon an, emisyon an dirèk sou Facebook, an dirèk sou YouTube, an dirèk Instagram epi se mwen menm kounye a k pa bon. Monchè, pito w di m ou p ap like bagay mwen w fini. M fini. Men si se te lòt, ou ta like. M pa bezwen site non yo, Mateli a site non yo pou ou. Bay bagay fistrasyon wap pale a pa repete bagay sa ankò brother. Jo ka fè yon jo ka gen yon paj Facebook konsa pou mwen m ka genyen l tou. Paske m gen telefòn, m gen entènèt e m gen entelijans pou sa tou. Ou konprann sa m di w la? Yo, ou kòmanse nève m la brother. Non, e pa paske m Ayiti man. E pa paske pou di m kite Ayiti brother. E pa paske m kite Ayiti man. Ou konprann sa m di w? Se pa pou di jan de imaj sa yo ou pral lage, wap minimize peyi a, wap met peyi a pi ba. Lè sa wap vin plis nan mizè. Ki Ok papa, ok frè m, ok. Mèsi, mèsi, mèsi papa. Yon lòt fwa e mwen ki te pèdi wòl mwen m t al rele w. Fò w di sa menm, fò w di sa menm. Men bon ok papa, n a pale. Nève, kòmsi ti imaj m ap poste mwen k ap kraze yon peyi. E moun k ap boule mache yo menm. Moun k ap anonse sou televizyon, anonse sou entènèt. Nou pral fè manifestasyon, nou pral kraze, nou pral boule, nou pral benyen nan pisin. Yo pa fè anyen. Ok? M ap rele w ankò. M rele fòkès ankò. Se vin gate jounen m nan menm la a men. Misye ap fout pibliye yon bann vye imaj de Ayiti men epi nèg la ap vin di m ap vin rele m pou l ensite m mesye fanm nan. Ayisyen pa konn sa k ap pase. Ki pwoblèm sa k genyen an menn? Ki pwoblèm sa k genyen an? Mwen konprann nèg la konn di la byen pwòp, nèg la pa li rele m tou kareman epi li met nan bòl mwen kòmsi li vin gate jounen m la a byen rapid.